Hi, ou se Ayisyen? An nou fè yon ti pase sou listwa nou. M pral di w 5 bagay la ke petèt yo pa t ba w nan bon ti mamit nan istwa Dayiti a. Ann ale! Asasen sa ke w ap gade la ki rele Pope Nicolas V lan, li se yonn nan asasen yo ki te responsab pou afè komès esklavaj triyangilè a. Li te fè plizyè deklarasyon ki te vin rive avèk bagay sa. Yonn nan deklarasyon asasen sa te fè, li te di ke tout moun ki pa kretyen se moun ki pa gen nanm. Li te di tou ke payen yo, ki se moun ki kwè nan tout bagay nan inivè a ki sakre, tankou pyebwa a, tankou sous dlo a, tankou lanmè a, li te deklare ke moun sa yo, yo pa gen nanm, e moun sa yo, yo gen dwa al nan tè yo, yo gen dwa mete yo anba kòd, yo gen dwa pran tè yo, yo gen dwa pran tout byen yo, e yo gen dwa sèvi avèk yo kòm byen mèb, paske moun sa yo, yo pa gen nanm. Lè Espanyòl yo avèk Pòtigè yo t ap goumen pou tè ke yo di ke yo te dekouvri nan Lafrik de Lwès, kote ke mizilman yo te gentan mete nou anba esklavaj, yo te gentan fè gwo richès avèk koze lò, avèk kòn elefan, se kot pap sa a ke yo t ale pou l te mete yon desizyon final sou bagay tè sa a. Ebyen, Pap Nikola V te chwazi pou Pòtigè yo. Lè asasen yo rele Christophe Colomb an vin bay manti di ke l te dekouvri kontinan k rele Amerik lan, ebyen tè sa a fò yo te divize li. Ebyen se menm pap sa a ki te vin dakò pou yo te divize l nan yon trete de 1494, trete sa a te rele trete de Tordesillas, se ladan l yo te vin divize tè a, yo bay Espay anpe epi yo bay Potigè lòt bò a. Lè Angletè ta pral antre nan komès esklavaj triyangilè a, Se te vòlèz yo te rele Rèn Elizabèt Premye a ki te finansye bagay sa a. Li te gen yon bato ki te rele Jezi avèk yon lòt asasen ki te rele John Hawkins. Li te bay John Hawkins bato sa a e li te konn, John Hawkins te konn pran bato sa a pou l al fè kontrebann sou esklav. Li te konn al vòlè esklav. Li te jwenn yon bato pòtigè ki te gen 300 esklav. Li te vòlè esklav sa yo, li t al vann esklav sa yo jis Sendomeng avèk Espanyòl.